jiska moman ke n ap pale la. Jodi a nou te fè yon vizit nan komin Gresye, nou te fè yon vizit e pou n t al gade e konnen plis, paske enfòmasyon ke nou te gen yo se de sous ofisyèl ki te konn pataje yo ansanm avèk nou. Men nou menm, donk kòm alòdinè, nou te pran le swen, donk pou nou te kapab fè yon ateri nan komin nan, pou nou te konnen kòman bagay la ye. Men fòk mwen di nou, e bòn nouvèl, se ke zòn Lakolin, Santo, bagay yo plizoumwen kalm nan moman ke n ap pale a la. Donk pa gen tire, pa gen anyen. Men, yè swa tou, nèg yo te pran yon bon serenad, yon bon serenad, e prèske yon trantèn nèg tonbe, ok, prèske yon trantèn nèg tonbe. E fòk mwen di nou tou, towo nou te wè nan debi videyo a, devan sou komisarya, m kwè misye rele Blan Tatou, misye nèg Santo, nèg Santo ke li ye. Alò fò m di nou gen anpil pitit Santo, pitit Gresye, e ki nan gang nan aktyèlman la, e se yo k ap kraze, se yo ki sou tout aksyon la. Donk blan sa a m kwè se te yon ansyen chofè taksi, m kwè ki te konn fè taksi nan zòn e gad jandam, donk ki pou kouwè li la, se youn nan pi gwo, alò se youn pami gwo gang ki ap frape nan Gresye nan moman la. Blan Tatou, m kwè anpil moun wè l sou TikTok, e kote ke towo sa a figi l takte, nou konprann, e se li ki t ap fè videyo ki te ajile sou li devan sou komisarya ke nèg yo t ap kraze a, zanmi entènot. E paske nèg yo te gen entansyon pase nan do komisarya a. Donk objektif yo se te atake Pikliz ansanm avèk tout sa sa sa, kote SWAT loje a. M p ap ba w manti. E SWAT, UTAG, e FADH, donk te tann kabann pou nèg yo. M p ap ba w manti, nèg yo jwenn koze. E anpil ladan yo rete atè. E m pral pataje yon imaj ansanm avèk nou la, k ap pèmèt nou gen yon ide de kantite nèg ki tonbe e kantite sa n ap gade nan imaj dwòn nan la. Donk se tout nèg sa yo nèt, ebyen, ki t ap mobilize a pou te al atake e sa sa sa, atake e kòman e Pikliz, e objektif yo se te rive Brach. Men, malerezman pou yo, Erezman, donk lapolis la konn sa l ap fè, nèg yo, yo te stope plizyè ladan yo. E se youn nan rezon k fè m ap di sa tou jodi a la. Lapolis la, mesye, m santi n kapab wi. M santi lapolis la kapab wi mwen menm. M santi lapolis la kapab, lapolis lan li kapab, m byen kontan. Leta a ki panse avèk polisye yo, m kwè li ta genyen yon ti blende la, li pike anpil, m kwè li deja ateri, li rejwenn UTAG ki te an reparasyon. E anplis tou, m kwè yo ranfòse efektif polisye SWAT yo depi yè swa. M kapab di kanmenm se de trè trè bòn nouvèl pou komin Gresye, zanmi entènot. Avan m avanse plis, e kòm alòdinè, kite m salye e chak sipè konekte k ap swiv radyo ak televizyon 2026. Donk nou byen kontan pou nou rantre lakay chak moun avèk yon nouvèl videyo. Zanmi entènot, jan ke m te di li, donk nou konnen depi 3 jou, donk komin Gresye te an branl, e kote nèg ak zam yo a tou pri, donk te deside donk pou yo te repran tout teritwa ke lapolis te pran nan men yo. E nou kapab, nan de imaj ke m te pibliye, nèg yo te kraze nouvo sou komisarya, non sèlman kraze nouvo sou komisarya, men tou, alò, mete dife la nan premye tan, epi dezyèm tan, yo te rive kraze l. Enben, donk yè, objektif yo se te rive, enben, zòn Brach, e, donk yo te gentan ap fè wout pa dèyè anba raje a. Men, malerezman, erezman pou lapolis, donk, te genyen sòlda lame, prèske 2 machin chaje nèg lame, donk te rive atè a, e SWAT, UTAG te okipe plizyè espas, m p ap ba w manti, lè nèg yo al pote boure, donk yo pral fè lè pou yo atake, enben se lapolis yo ki te atake yo avan, zòn sa la pou konnen la, e move sant sèlman l ap bay paske anpil, anpil ladan yo ret atè, yo te mete dife sou enpe, te gen tou e chen te kòmanse fè travay lan. Fòk mwen di nou, lapolis lan frape trè trè fò nan komin Gresye. E youn nan bagay ki enteresan ke m ap mande, m panse ke nou oblije ede m fè videyo sa rive jwenn otorite yo. Donk, lè w like li, lè w kite yon kòmantè, sa pèmèt videyo a mache plis. Paske jodi a la, o nivo komin Gresye, pa gen dout ke pou genyen de operasyon, donk li klè fòk polisye yo gen yon anjen lou, e se si fòk se yon anjen lou ki blende. Pa gen dout nan sa. Donk fòk polisye yo gen yon anjen lou, donk ki blende, zanmi entènot. Paske, donk, nèg yo, nan moman yo te atake a la, nèg yo refouye anpil twou, yo mete anpil barikad. Donk nou panse ke lapolis la oblije double miz li la nan lide pou kapab, enben, rive sou nèg yo a tou pri. Donk pou kapab mete sitiyasyon sou kontwòl, zanmi entènot. Fòk mwen di nou tou, e jodi a m te remake mache Lakolin nan, stasyon an, e li t ap fonksyone trè byen. M te remake plizyè moun ki t ap sikile e nan zòn kote yo dwe sikile yo. E m te remake tou, mesye SWAT avèk UTAG, m te wè mesye UTAG yo nan baz SWAT lan te trè trè motive, ok, yo te trè trè motive, e donk yo t ap fè patwouy nan tout ti kwen, nan plizyè ti zòn, donk pou te gade èske pa gen kakas, lè m di kakas, donk kèk grenn nèg k ap eseye e fofile. Donk fòk mwen di w genyen anpil motivasyon o nivo lapolis lan, m te wè popilasyon an tou. Donk ki di mwen yo rete kwè donk lapolis lan kapab, lapolis lan kapab e jodi sa k pase yè aprè midi an. Donk li montre ke polisye yo kapab vrèman paske nèg yo, yo te anpil, alò m vle pale de mesye bandi yo, jan ke m te gade l nan imaj lan. Bon, m wè si m ka remontre nou imaj lan ankò, vwala. Donk nou kapab wè la, tout se nèg ki t ap deplwaye, enben, yo gon teknik ke yo itilize kòm alòdinè. Yo pa pase nan de wout òdinè. Kòman yo fè l? Yo pete mi kay, ok, se mi an mi. Yo pete mi sa, epi li pèmèt yo soti anndan kay la, li pete yon lòt mi, yo pèmèt yo soti nan lòt kay, konsa, konsa, y ap travèse, y ap travèse pou yo rive kote yo swete a. E yo gon lòt teknik ankò, e se nan sa yo twouble vijilans polisye yo. Yo kite plizyè nèg nan espas ap tire, ok, avèk lòsenn e lòt zam, y ap tire pou twouble, donk m ta di popilasyon ansanm ak lapolis, de fason kote w wè tire a ap sòti an, donk se yon de grenn nèg yo kite la, alòske nan espas yo bezwen kraze yo, se la tout gouf la ale pou fè dega. Sa vle di, lè w wè tire ap sòti yon kote, ou ka panse se la yo ye, sepandan, yo pa janm la vre. Men fòk mwen di, yè genyen trè trè bòn rezilta ki bay nan komin Gresye avèk mesye lapolis yo. Donk m te ekri yon tèks yè swa e pou ke m te felisite Max Altis Vital, m wè e ki trè trè motive, ki motive polisye yo, m santi sa. M te felisite tou enspektè SWAT lan ki se enspektè Leblanc. Donk franchman, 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 m pa gen mo. E felisitasyon mesye. E menm si gen ti kritik pa rapò avèk avanse bandi yo fè, e pa rapò avèk komisarya nèg yo kraze epi brile. Alò, nouvo sou komisarya nèg yo kraze epi brile, men yè apre sa k fin pase a, m pa t ka rete endiferan, m te ekri yon tèks sou Facebook pou omwen m te felisite SWAT, UTAG, tout ajan yo, nèg yo te motive. Donk gen de nèg ki di yo pa gen pwoblèm pou yo fè mwa kote yo te ye a, sèlman pou gade kòman yo ka fè manje avèk dlo rive jwenn yo. Donk tèlman nèg yo te motive.